Mwen se Magdala Saint-Hervé. Mwen nan Akachon 34, La Comédie. Mwen fè pati de komite ki komite fanm nan lakou sa. Erezman ke yè m ap leve l, ke l pa la ankò, nou deside kenbe inisyativ la toujou pou nou milite, pou nou fè konnen dwa fanm. Pou mwen, mouvman fanm ayisyèn nan, li reprezante lit fanm yo, konba ke fanm yo ap mennen, e li reprezante dwa fanm yo tou, sitou nan peyi nou, e kote ke yo di ke fanm nan li pa egal avèk lòm. E mwen, mwen reprezante vwa fanm yo pou m di ke fòk sa fini. Daprè mwen menm, fanm ayisyèn nan se yon militant, se poto mitan peyi a, se nwayo sosyete a. Li se yon fanm k ap lite pou fè wè valè l nan sosyete a. Fanm, se pa yon rido w ap tchoule di ba w pase. Nou pa vle pou fanm yo ekskli nan kòmsi tout aktivite nan peyi a. Pa egzanp, yo di ke, si n ap pran egzanp, yo di gen de seri de travay nan endistri yo di fanm yo pa ka patisipe, se sèlman gason ki gen dwa. E mwen, mwen prete vwa m pou m di ke fòk sa fini nan peyi a, paske nou menm fanm nou gen dwa nou nan peyi an, nou gen dwa nou pou nou patisipe nan tout sa, nan tout aktivite, tout sa k ap fèt nan peyi an. Pa egzanp, si nou pran pati politik lan, nou gen dwa pou nou patisipe, kòmsi travay. E kòm nou wè nou kòmanse, sa kòmanse fèt, men nou vle ke travay komite pou nou vle ke mouvman fanm nan ale pi devan, e pou nou vanse pi devan, e pou tout lòm, tout Ayisyen kapab rekonèt ke nou menm fanm nou gen dwa nou nan sosyete an.